Gadyen seleksyon nasyonal la ki se Placide soti nan silans li aprè sa ki te fin pase nan match Ekòs ansanm avèk Ayiti a. Nan yon atik Daily Mail mete deyò medam matmwazèl e mesye ou pral tande kisa Placide mande pou fifa fè. Men antretan fòk nou di w plis pase 160 000 moun deja vote petisyon an. Antretan fòk nou di w plis pase 60 000 moun deja siyen petisyon an. E non sèlman sa tou gon lòt gwo aksyon ki pase nan peyi Dayiti ant lapolis ansanm avèk yon sitwayen, li enpòtan medam matmwazèl e mesye pou nou atire atansyon w sou dosye sila, jan pwovèb kreyòl la di, dan pouri gen fòs sou bannann mi. Bonjou bonsoir, se toujou yon kokennchenn plezi pou nou debake lakay ou pou yon nouvèl videyo. Mèsi paske w toujou rete konekte e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou e si w poko fè sa pa ezite aktive klòch notifikasyon paw la, mete li sou tout yon fason pou pa rate okenn videyo zanmi w Fouco. Jan ke nou te anonse w genyen Placide ki se gadyen e kapitèn ekip la ki soti nan silans li aprè sa ki te pase ant Ekòs ansanm avèk Ayiti nan premye match Ayiti pou koup du mond lan. Kisa l di medam matmwazèl e mesye nan atik sa Daily Mail mete deyò? Lè match Ayiti kont Ekòs la fini avèk yon defèt 1 a 0, anpil moun te panse se rezilta sa sèlman ki t ap fè pale. Men, se desizyon var yo ki vin tounen pi gwo sijè diskisyon nan Koup du Mond 2026 la. Plizyè medya entènasyonal tankou Daily Mail ak lòt jounal espòtif mete aksan sou 2 aksyon kontwovèsyal kote Ayiti te mande penalite pou boul la ki te frape nan men jwè Ekòs. Daprè rapò yo, premye aksyon an te rive nan dezyèm mitan an lè yon balon frape bò men yon defansè ekosè. Jwè ayisyen yo leve men pou mande penalite. Men, aprè yon verifikasyon rapid, var deside pa voye abit la al gade ekran kèk minit aprè. Yon lòt aksyon ki sanble rive ankò epi yon fwa ankò pa gen penalite. Desizyon sa a fè anpil fanatik santi Ayiti pa t jwenn jistis fas ansanm avèk aksyon sila yo. Kapitèn Ayiti a ki se Johnny Placide pa t kache fristrasyon li, li mande plis transparans sou fason desizyon yo pran sou teren. Pou li menm, ekip la merite eksplikasyon paske nan yon koup du mond chak desizyon kapab chanje sò yon match ak avni seleksyon sila. Sou rezo sosyal yo, deba yo eksploze. Gen fanatik ki pale de vòl pandan lòt moun ensiste selon règ fifa sou handball yo, abit la te ka gen rezon, men gen anpil lòt moun ki di jan aksyon an parèt klè a, pa gen wout pa bwa, depi var la te fè revizyon Ayiti pou pi piti t ap jwenn omwen yon penalite. Malgre regrè defèt la, ebyen anpil analis alechèl entènasyonal felisite Ayiti pou pèfòmans li, seleksyon an te tounen nan koup du mond aprè 52 lane li te absan e li montre li kapab fè fas ak ekip ki gen plis eksperyans sou sèn entènasyonal la. Plizyè obsèvatè estime Ayiti te kreye ase okazyon pou omwen yo pran pwen nan match sila a. Anpil fanatik ayisyen santi rezilta pa t reflete avèk sa ki t ap pase sou teren an. Kounye a, je tout moun vire sou pwochen match k ap gen pou vini la, kote Ayiti pral toke kòn li ansanm avèk Brezil, medam e mesye. Grenadye yo bò kote pa yo, gen anpil opòtinite pou reponn sou teren an epi montre malgre tout koze k ap di yo, Ayiti ki vin patisipe nan koup du mond 2026 la, jan pwovèb kreyòl la di, yo pa vini pou bèl twal. Nou pa mete pantalon pou bèl twèl. Men nou mete l, nou konn poukisa nou mete l. Donk, yo vini, yo konn poukisa yo vini. Yo vini pou vin genyen. Yo vini pou yo vin make moman. Yo vini pou yo vin make listwa. Yo vini pou yo chanje direksyon an sou peyi Dayiti. E m pa kwè gen moun ki ta plis anvi genyen, plis anvi fè gòl, plis anvi bat ke ti mesye yo k ap jwe sou tèren an. Pase deja pran chaj peyi Dayiti nan sitiyasyon sa a, sa a se yon gwo responsabilite. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, gadyen an mande pou ke FIFA ouvri envestigasyon pou konnen de ki mannyè, de ki mannigans al gade sa ki te pase a. Men antretan, si w poko fè sa, degaje w al siyen petisyon an paske pou kounya la pandan n ap record videyo a li a 160 000 moun ki deja vote alò pou n byen di ki deja siyen medam matmwazèl e mesye. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl pèp ayisyen mwen envite w gade videyo sa ansanm ak mwen. Se yon polisye pa vre? Epi se konsa pou kanpe pou ap souflete on jenn gason. Kisa l gen avè w? Èske l menase w? Èske l tire kou sou ou pou w di w ap defann tèt ou? Kisa l te kapab di w pou ta di w ap souflete l konsa? E menm si l ta di w yon bagay ki deranje w, ou pa ka tire souflèt sou li, w ap arete l. Sa vle di se konsa pou w leve antanke polisye epi w ap lave men w nan figi moun? Kot pwoteje ak sèvi a ye la menm? Talè, sa vle di se yon egzanp k ap trase la? Nan mitan tout moun pou ap pa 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 nan figi yon moun konsa? Se nan jan de sitiyasyon sa yo, medam, matmwazèl e mesye, ou konn tande dèfwa, gon polisye k rive lakay li k fizye madanm, li fizye pitit, apre sa l fizye tèt li met sou li a wi. Pase bon m di w ti bagay klè. Si aksyon sa gran jounen kapab pase konsa pou yon polisye ap souflete yon sitwayen, pa panse enspeksyon jeneral pral pran sanksyon kont polisye sa never. Retire sa nan panse w. E pa gen okenn kote tou sitwayen sa a l ap pote plent, yo pral fè polisye a peye pou sa l fè a. E menm si yo ta pran sanksyon kont polisye a, fason l souflete sitwayen an, l ap veye kanmenm lè l soti deyò pou l fizye l. Non, n oblije bay reyalite a, e konsa bagay yo ye. Sa montre tou, si gran jounen devan tout moun, on moun pa menase w, l ap pale ansanm avè w, li ka fè gwo diskisyon ansanm avè w, epi tèlman w santi w chèf, ou konnen l pa ka remèt ou souflèt la. Ou konn sa, se sa k rele dan pouri gen fòs sou bannann mi an. Ou konnen li pa kapab remèt ou souflèt la. Epi ou pa, ou pa, ou pa, w ap ba li, w ap mete pou li. Si se te nan nwit, se zam ou ta prale w fizye l epi w met dife sou li. Paske pandan dènye tan yo la a, fòk pawòl yo pale. Anpil polisye fè aksyon sa yo. Si l te nan nwit, se sa ki t ap pase. E nan jan de sitiyasyon sa yo pa gen wout pa bwa, moun nan pa pral lave vizaj li, li just pase l ranmase men l al kay avoka nan mòn. Kounya la si yo manje polisye a m pral di m regrèt? M pral di se mechanste? M pa ka di se mechanste yo fè l. Men, sa ki konn parèt dwòl paske se pa premye fwa sa ap repete, mwen konnen gon sitwayen, misye se polisye l apèn soti nan lapolis. L apèn soti nan lapolis. Epi kounya la, nan zòn kote yo voye yo a, y ap kale ti jenn fanm k ap mete sanfouk, jenn gason k ap mache avèk pantalon yo anba mouda yo. Oke, granmoun ki nan zòn nan trè apresye sa. Men pa bliye, gon pwovèb kreyòl ki di depi w jwenn van, w ap anvi ale Lagonav, w ap ise vwal ou. O, o! Nan tout sa w ap fè nan lavi antanke otorite, depi w wè w kòmanse jwenn glwa, moun ap felisite w, se lè sa pou w pran plis prekosyon pou w pa tonbe nan tchouboum. Donk, tout moun nan zòn nan vin konfòme yo kareman. Yo pa nan mete ti bout bagay pran lari, jenn gason, paske yo konnen lapolis ap kwaze avè w, l ap met prensip sou ou. Aprè de twa mwa, tout moun mache nòmal, tout moun konfòme yo. Men pa bliye, vibe la rete. Gon lè gon pèsonaj ki nan diskisyon ansanm avèk on lòt. Chèf sila ki te konn ap mete prensip la, misye debake pou l fini diskisyon an. Epi lòt pèsonaj la, paske Lòt la li menm, se bèt li lage nan jaden l, epi l koupe tèt bèt la, li koupe tèt kabrit la. Li fin koupe tèt kabrit la, l voye mouda bay mèt li gentan fè bouyon a tèt kabrit la. Kounye a diskisyon vin pete, lapolis debake. Men, m pa kache di w, kabrit la ravaje jaden mayi a. E se pa premye fwa y ap di mesye sa a kenbe bèt li yo non. Pa bliye, elvaj lib la an pwovens, se prèske tout kote sa repete. Kou moun nan pèdi bèt la, li wè w mechan men ou menm se de pye mayi w la w ap viv. Li pa respekte pye mayi pa w la. Depi l jou, li met nan tèt li fòk bèt li a jwenn manje pou l manje. Men l pa bezwen konn ki kote l pral manje. Y ap touye l pou ou. Ou pa konn sa. Menm jan bouch ou fann pou manje a, bouch lòt la tou l fann pou manje. Sa l genyen l ap bat lavi a, sa ke w genyen w ap bat lavi a, respekte pa l la, l ap respekte pa w la. Enben kounya la, lè polisye a debake, diskisyon, diskisyon, epi lòt mesye a, ki gen kabrit ki mouri an, joure mèt jaden an se yon vòlè ke w ye. Epi lòt la avanse l di, kisa w di m vòlè? Epi polisye a di, pe bouch ou la! Yo di w silans pou yo regle yon bagay w ap pale anpil. Men di kòmandan, nèg la pa ka di m vòlè, kisa m vòlè pou li? Oh oh! Polisye a pase granmoun nan souflèt, vla, li fèmen dan w! Yo di w, pou yo regle sa. Granmoun nan sèlman gade polisye a, li di w pap bon m yon lòt ankò chèf mwen. Epi diskisyon an kontinye. Misye pase men l bò machwè l. Ya. Pase l fin pase men l bò machwè l konsa pèp ayisyen l ranmase pla men an. Ra! Epi l fèmen men l li vire do l ale. Li pa di anyen. Li sispann diskisyon an. Jou ki pral fè 7 jou. Nouvèl monte nan vil pwovens, m pa bezwen di ki vil pwovens, polisye a te, misye te rete Dèlma, madanm nan pitit li Dèlma, li te gen 2 pitit. Polisye a rale zam ni, li fizye madanm ni, li fizye 2 timoun yo, apre sa li fizye tèt li. Sou 7 jou. Souflèt sa k mennen l anba tè. Ou pa leve men w frape nan figi moun konsa. Si moun nan tire kou sou ou defann tèt ou. Men si se ou menm ki chèf, epi on senp sitwayen, li pa menase w, e menm si l te menase w tou, depi l pa menase w pou touye w, se on kou l ap tire sou ou, se on kout pwen ou ka metrize l, ou metrize l, al foure l on kote. Men moun nan kanpe son diskisyon gen pou gentan ra, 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 souflèt, fèmen wouch ou. W ap fè bouch li fè pat tomat epi aprè. Dosye sa yo, se sa k fè w wè, mwen menm m konnen m pa nan ipokrizi ansanm avèk pyès moun pa bò isit. Gen de moun yon bagay fin rive l, li rale bib li, l kòmanse li Som 119 tèt anba dèyè w. W ap ka reziste? L ap li som nan son bouji nwa dèyè w. Gen de moun ki pa leve kal kay yon gangan ki di fè pou mwen men l rale bib la l fè ti afè l lakay li wi. Gen chape pou ou. Bon moun nan viktim vre. Li kòmanse nan dènye som nan l ap monte anlè pou ou. E som nan long. Lè l fin di tout sa l ap di apre sa l rale balèn nan tou limen l ale nan latrin li lage l tèt anba dèyè w. A tèk pou trete w gason. Matyè fekal w ap tounen. Anba kalmanson. Anba vè. Pa gen chape pou ou. Ou pa fè moun nenpòt bagay. Lè w gen zam nan men w, lè w se chèf, gen yon fason pou w jere sitiyasyon an. Non sèlman w ap batay pou respè w, fò w pa kreye ènmi nenpòt kòman. Lè m di w ènmi nenpòt kòman, lè se ènmi w kreye nan mete prensip, ou wè la tout move je, tout move zangi k ap batay pou rive sou ou, machin gentan kraze yo nan lari lontan. Men lè se ou menm ki pran responsabilite w, w al fè moun abi, w al tire kou sou moun, w al fè yon seri de bagay akoz ou gen zam, ou gwo ponyèt, ou sesi ou sela, w ap viktim. Ou ap viktim. E gen de moun ki pa pral pran tan al met ajenou, al legliz, al priye lè sen pou ou. Li di bon m yon ti bagay rapid, ayè m te wè w. Li debake kay bòkò entèl, yo ba w mache prese, pap pap. Li jwenn jistis la avè w. Li fin avè w lontan. E yo ka pa pran w jodi, yo ka pa pran w demen, men toujou gen pousè a dèyè pòt ou la k ap tann ou. Fò w konn sa. Atò kounye a la, m ap raple m, grann mwen gen yon bagay li te konn ap di, fò m di nou sa. E depi w ap leve, ou kòmanse rantre nan laj ou gen pitit, gen de bagay ou te konn di w p ap fè, kòmanse reflechi sou yo. Pase depi w wè w gen pitit, game nan chanje nan men w. A game, m di w game nan chanje. Game nan chanje. Atò ou la pou gen pitit ou pou yon moun ap pase mizè ou p ret kanpe konsa gade l nan je? Han? Pou gen pitit ou, on lòt sot kote l soti nenpòt kòman, li vin vyole pitit ou, ou wè w ap mache devan jij, jij yo nan betiz yo ap pase w, poutèt lòt la gen lajan. Yo pa vle fè l anyen l so tou pwisan. Sa w ap fè? Ou p ap pran sak ou? Ou kwè nan Bondye w ap pran sak ou? Si se nan lòt la tou, pran nan mòn, w al kay avoka, avoka ti chèz ba. On bagay konsa l ye, le ou la fason, e sa l ye. Bondye pran tan, men ti chèz ba plop plop plap plap, chak gen konsekans pa yo. Osi senp ke sa. Paske lè Bondye li menm y ap chèche, alò, lè Bondye li menm l ap frape, sa kapab rive moun sila l viv tout lavi l, li pa gen tan peye, epi se pitit li k ap vin peye sò l. Men, lòt la li menm se koblip, moun ki fè al tou la. Plap plap! Avoka nan mòn pa mete tòj. Donk, nan sans sila, kòm pwovèb kreyòl la di, envite miyò pase mande padon. Gen de sitiyasyon ou pa vle rive ladan yo, ou pran tout prekosyon ki posib pou pitit ou pa al tonbe nan yon pozisyon pou moun fè pitit ou mal. Epi kounye a la pou w ap chèche ou pral tire revanj. Ou se chèf tou, fè sa ki legal. Fè sa ki legal, pa kite ògèy, kòlè w fè w rive nan yon nivo pou w ap derespekte timoun, pou w ap derespekte granmoun. Pa bliye, timoun pi frajil toujou. Paske w ka fè yon granmoun yon bagay la epi li mouri epi nou fini n ale, men timoun nan se leve l ap leve. Chak lè l sonje sa w te fè lè l te piti, l ap grandi avè l, pa panse sa ap efase nan memwa l fasil. Donk, an se sans, pran anpil prekosyon, chèf nou yo, nou bezwen plis metriz de swa. Kòlè nou twò anlè, depi n gen zam nou panse n ka touye, n ka sesi, men e aprè, e konsekans, ou pa wè lavi w, ou panse w ase pwoteje? Ou panse w gen ase de pwen sou ou? Koupab pou pa t koupab pou pa pran. Koupab pou pa koupab pou pa pran. Ni bò kote Bondye nan syèl la avè sa nou va wè. Lè w al kay ti chèz ba, koupab pou pa koupab. Depi w koupab, bwa kale l ap ye. Donk, medam, matmwazèl e mesye, lòt dosye ki ekstrèmeman enpòtan, se ke yè, nou te gen chans fè yon bèl bout tan chita pale ansanm avèk Mèt Fauché, ki t ap eksplike nou kisa ki kapab fèt pa rapò avèk sa k ap pase jounen jodi a avèk Ayiti alechèl entènasyonal, jwè yo ki ap jwe la a, laplipa ladan yo, paran yo soti nan vil pwovens. Jan Pòtoprens pouri, jan Pòtoprens santi a, gen de bagay nou kapab fè nan vil pwovens yo nan lide pou n desantralize peyi a. Apati de sa k ap fèt la la alechèl entènasyonal, yon revolisyon kapab fèt pou debloke peyi a. Mwen envite w tande sekans nan videyo sila a, e nan videyo sa tou, gade nan espas kòmantè la, non sèlman w ap jwenn link petisyon an, e w ap jwenn link videyo sila pou w al gade tout entèvyou a.